Hey Aiga la, èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Mwen byen. Èske nou byen? Mwen kwè nou tout byen. Se zanmi w Wilden Chouchou ki pote yon super, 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 super news pou nou. Ki vin montre nou kijan lè nou pa lakay nou, lè nou lakay moun kijan pou nou sèvi. Sitou pou jèn ki aletranje yo, sitou pou jèn ki sou kont moun aletranje yo. Waw, gad jan ti nèg fou papa. Ann ale, ann swiv mwen, m pral montre nou tout bagay. Yon makèt, e n ap di sa, makèt la laj anpil tou. Ban m ba nou yon ti news tou piti. Sa se pakin nan. An sa man. An sa, sa se pakin nan. Sa se Carine mwen pran pou m al fè makèt. Epi, ann kontinye swiv nou. Baw! Makèt la tèlman laj pou m di nou, li gen 30, 26 gichè, 26 moun k ap touche. Waw! Epi, ann ale, nou pral wè kijan m prale. Sa se premye achte m, sa se premye achte m, m ap achte sa. Men pri l, men pri l. Ok, sa se premye achte m. Mwen vin achte bagay pou mete nan kay pou moun yo manje le maten. Si m ba yo kòb lan, yo p ap pran l nan men m. Oubyen yo ka pran l nan men m. Yo fè l regle aktivite pa m. Kòm mwen sot fè yon semèn travay, m deside fè yo sipriz sa. M deside vini nan makèt la pou m achte bagay pou nou manje le maten. Se sa pou nou fè, pa chita lakay nou, pa chita lakay nou mesye, pa chita lakay nou lè nou konnen nou sou kont yon moun, toujou met chouke nou ale chache yon aktivite. E lè nou nan aktivite a tou, mesye pa sere pou moun nan, pa sere pou moun nan, toujou mete chouke, se nou tout ki nan kay la, se nou tout ki pou bay. Toujou mete chouke sa. Pa rete sou kont moun pou moun nan ba ou menm lajan nan pòch ou ap fè, ap fè, ap fè, ap fè sirik. Wè sa m di w? Mesye, mesye, gon jan pou nou ye, tande lè nou kay moun. Gon jan pou nou ye. Epi m ap moutre nou kijan lè moun kay moun, kit ou te kay fanmi w, kit ou te kay zanmi w. Wè sa m di w, lè nèg la wè l kay fanmi l, li panse ere l ere, li pa janm fè yon efò. Chak jou l leve, se dòmi, manje oubyen l ap travay, li jwenn manje al manje, li pa jwenn li tou, l al manje deyò. Wè sa m di w, kòb li rete nan mouda l. Mesye, aranje nou tande mesye. Apre sa nou pral di se moun nan ki pa bon, epi e nou ki pa bon. Ann ale, nou, n ap kontinye. Sa se dezyèm bagay mwen achte. Ok, sa se dezyèm bagay mwen achte. Sa pa gen pri l, sa k fè m pa montre nou pri l. Ok, sa se dezyèm bagay mwen achte. Sa se twazyèm bagay mwen achte. Pou ka mete li nan lèt pou bwè. Ok, sa se twazyèm bagay mwen ap achte. Ann ale. Sa se twazyèm bagay bwè m achte. Ok, twazyèm bagay bwè. Dezyèm bagay bwè m achte. Ok, dezyèm bagay bwè m achte. Fè de. Prale. Epi, swiv toujou pou nou wè. Lè n kay moun, kijan pou n sèvi. Epi n ap di yo pa bon. E nou ki pa bon. Aranje nou, mesye dam. Aranje nou. Se senkyèm bagay mwen achte pou le maten. Si manje a poko kwit, oubyen w pa vle manje yon ti pen, wè sa m di w, ou ka pran sa, epi bwè yon ti bagay sa yo dèyè l. Epi mesye dam, aranje nou lè nou kay moun. Sa se sizyèm bagay mwen achte. Twa pen. Twa pen. Pou lè w leve le maten, ou ka soupe lè manje an poko pare, ou fè yon ti ze la, baw! Epi w bwè yon ti ji dèyè l. Mesye dam mwen yo, aranje nou lè nou kay moun tande. Kounya la, m pral lakay mwen. Ou pa bezwen fè gwo bagay non. Gwo baba, gwo bagay non. Se pou jis fè sa. E ap gon respè nan kay la.